paske m pa gen pwoblèm sikolojik. Se di yo di m depi m tande vwa mwen fou, men m pa fou vre, m pa gen pwoblèm nan tèt mwen, men m tande vwa son, men son movèzespri ki ratrape m, menm jan li jwe nan tèt mesye dam Ayiti yo, l fè yo konnen yo se pwofèt la, se konsa l te danse nan tèt mwen tou, se konsa. Bonjour, bonswa, depandamman de kilè e ki kote wap gade videyo a. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Konsa wap gen yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo sou chanèl sa ki se Haiti Level TV. Se tout staff Haiti Level TV a kap travay pou yo mete yon level lakay ou. Ebyen mèdam ti mèsye, dam sa nap gade sou ekran an li rele Jessica. Se yon dam kap viv an Almay depi a laj de 19 an. Ebyen dam sa vle fè konnen ke anpil nan moun an Ayiti kap di yo se pwofèt, ebyen se yon demon ki pale nan tèt yo. Ebyen kisa dam nan fè konnen? Dam nan fè konnen ke li te gen yon vwa ki tap pale nan tèt li, ki tap pale avèk li, ki ofri l yon pil bèl opòtinite ke li pwal rèn peyi a, ke men kibò tanp lan pwal ye, men kote li pwal jwenn Jezi Kris sou mòn Olivye, ki di l ke li te renkane, ki di ke li se te Mari, ki di ke li se te Èv. Ebyen mèdam di mèsye, se menm sa sè Silvani konn ap wè yo se sa tou vwa a vin di dam sa wap gade la ki rele Jessica. Ebyen sa m vle nou fè nou konnen mèdam di mèsye fanatik Haiti Level TV yo, ou wè Bondye latè genyen anviwon pa prèske 7 milya moun kap viv ladann. Ebyen Bondye genyen nenpòt 7 milya pwojè pou chak grenn moun. Chak grenn moun gen destinasyon yo. Chak grenn moun gen kado Bondye kite pou yo. Ebyen mèdam di mèsye, Bondye pa tap janm ofri yon moun men sa l ofri w, lè fini pou l al ofri yon lòt moun li. Non, Bondye pa janm konsa. Tout moun genyen benediksyon pa w. Ebyen mèdam di mèsye, fi a konfime ke sa se yon vwa demon ki tap pale avèk li paske li pat janm kwè. Ebyen mèdam di mèsye, nou pral kite w pou tande fi sa kap pale kòman vwa sa te pale avèk li. Li konfime ke se menm vwa sa kap pale avèk anpil moun an Ayiti kap rele tèt yo pwofèt. Ebyen mèdam di mèsye, an nou swiv. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Haiti Level TV ap toujou bò kote w pou mete yon lòt level lakay ou. Bonjour koze pèp la, bonjour tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa, mwen salye nou e mwen fè videyo sa pou m pale avèk nou, pou m eksplike nou yon seri de bagay k ap pase nan vi m aktyèlman. Avan tou, mwen rele Jessica, m ap viv an Almay, mwen kite Ayiti depi 19 an, m ap viv isit. An 2017, m tande gon vwa k ap pale avè m. Vwa a vini sou fòm espirityèl. Li di m se vwa Bondye. Li fè m santi alò se vwa Bondye. Epi l kòmanse ap pale avè m. Li di m, li andòmi m, premyèman, li pale avè m. Li di m ke se mwen menm Bondye chwazi pou m renye. Men avan m renye, fò m retounen twazyèm gè mondyal. Pou m pale avèk tout otorite, pou m pale sou stasyon radyo e sou stasyon televizyon, pou otorite yo tande ke se mwen menm Bondye voye pou retounen twazyèm gè mondyal, pou yo pa fè plan pou gè lan, paske p ap genyen l, gè fini dans le monde entier. Epi, m kòmanse pale avèk moun vre. M kòmanse ap fè mesaj la pase avèk jij, avèk kèlke zanmi, m kòmanse ap pale. Epi vwa a di m ankò, m pral renye lè m fin retounen gè la. Ayiti pral grand pwisans. M pral chanje drapo Ayiti a pou li gon sèl drapo nan dans le monde entier. Yo menm ban m ki koulè drapo Ayiti pral gen. Yo di mwen pral ekri Bib pa m. nou testaman pa m. Yo di m, men koulè wayòm. Alò, vwa, lè m di yo an, vwa di m men koulè wayòm m pral konstwi pou m rete tann Jezi. Vwa di m, mwen te Èv, mwen te Mari, mwen reyenkane. Se avèk Jezi m pral renye, m pral rankontre Jezi sur le mont Olivier. Vwa fè m santi ke m se yon pakèt fanm, m se prèt wayal, mwen se, answit li ban m tout tit ki te ka genyen pou l fè m santi ke se Bondye ki voye m. E mwen menm, lè m fin tande vwa a, m potko konn anyen. M pale avèk tout moun. M di nou m pale avèk jij, men pandan m pale avèk jij la, li di m, Kòman w wè Bondye? Ki koulè Bondye? Kòman l pale avè w? Lè l ap pale avè w, sa l di w? M di m pa wè Bondye, men se vwa m tande k ap pale avè m. Li di m se vwa Bondye, li fè m santi se vwa Bondye, e se vwa Bondye vre k ap pale avè m. Li di m men sa pou m fè pou m retounen gè, sesi, sela. Epi aprè jij lan di m, men madam, ou malad nan tèt. Paske depi yon moun tande vwa, ou gen pwoblèm sikolojik. Mwen di ke non, m pa gen pwoblèm sikolojik, se Bondye ki voye m retounen twazyèm gè mondyal pou l etabli m, pou m gouvène lemonn antye. Quelques heures plus tard, m gade m wè lapolis debake lakay mwen, yo pran m, yo mete m nan sikatri. Epi lapolis di m, Madam Sifra, nou vin chèche w pou nou mete w nan sikatri, ou tande vwa, sa vle di ou di vwa Bondye pale avè w, sa pa ka fèt, se malad ou malad nan tèt, n ap mete w nan sikatri pou w al pran swen. Yo fèmen m nan sikatri an. M fè 9 mwa. Nan 9 mwa m fè nan sikatri an, y ap ban m medikaman, gwo dòz. Y ap ban m yon seri de konprime, yo te menm enjekte m menm avèk yon seri de sereng y ap ban mwen, answit jis pou m kalme m, pou m pa tande vwa ankò, pou m retounen nan nòmal mwen. Pou yo menm, se fòl mwen fòl ke m malad nan tèt. M fè 9 mwa fèmen nan sikatri an, mwen pèdi tout afè m. Tout sa m te posede pandan m nan peyi a, m pèdi tout. Yo mete afè m deyò nan kay la, kote ke pandan m nan sikatri a, m pa t ka peye kay la ankò paske m pa t ap travay anndan. M pèdi djòb mwen, m pèdi afè m, epi y ap ban m medikaman. Men m rantre nan sikatri an 2018. M fè 9 mwa alò, m vin sòti nan fen 2018 pou rantre nan 2019. Men pandan m nan sikatri a m ap fè tèt mwen travay, m di si se mwen menm Bondye voye pou m renye, poukisa yo venk mwen yo mete m nan sikatri? Paske lè se Bondye ki voye w Bondye avè w, lèzòm pa ka fè w anyen. Se mwen menm ki pou ta venk yo avèk levanjil la, ki pou ta ba yo levanjil la, ki pou ta kwè. Donk se pa yo menm ki pou ta venk mwen pou yo ta fè m gwosè mal sa pou yo mete m nan sikatri. Men malgre sa m poko gen okenn ide pou m konnen ke si se vwa Bondye oubyen si se pa vwa Bondye vre. M kontinye nan sikatri a, nan lòt moun ki kote m yo, lòt moun ki malad yo, ki pa tèlman malad grav ki ka konprann mwen, m pale avè yo. Lè m vin sòti nan sikatri a, se lè a m tonbe pale. Vwa, paske vwa toujou ap di m, se mwen menm Bondye voye. Menm lè m nan sikatri, la wè ke si se pa mwen menm Bondye voye, ki pou renye nan mond lan. 2019, m rete la. 2020, m kòmanse branche sou YouTube, m ap tande Lochard Remy, paske avan m te nan pwotestan, m ap tande chan levanjil, m ap chante, m ap bay Bondye glwa, epi anfen. Nan 2021, mwen kòmanse ap gade yon emisyon Blocus, Pierre Richard Guillaume, avèk yon fi ki rele Sylvanie Ramsey. Lè m kòmanse ap gade emisyon sa, m wè Sylvanie ap di li se Èv, li se Mari, li reyenkane, se li menm Bondye chwazi ki pou rèn du monde, Ayiti pral grand puissance, tout sa Sylvanie di yo, se tout sa vwa a di m tou, se tout sa m te panse ke mwen te ye, tout titre li bay Sylvanie yo, se tout tit lan li ban mwen tou, donk mwen menm mwen panse ke sa se te, tout sa l di m yo se te vre. A la minute ke m vin wè Sylvanie kòmanse ap pale, l ap di li te Èv, li te Mari, li reenkane, se li pral rèn du monde, Ayiti pral grande puissance. Answit, l ap di l pral chanje drapo, li pral refè Bib la, li pral gen testaman pa l, e se li pral gen, answit, li pral konstwi lòt wayòm, yo ba l menm koulè wayòm, e se sa vwa a di m tou. Epi m kòmanse fè tèt mwen travay. M di, men talè, konbyen Èv ki te genyen? Konbyen Mari ki te genyen? Si pral renye avèk Jezi, m pral rankontre Jezi sur le mont Olivier, se sa vwa a di m. Jezi pa souye avèk okenn moun, li pa nan vi seksyèl. E m te manman Jezi, yo di m mwen te Mari. Kòman m pral renye avèk Jezi? Kounye a m kòmanse ap fè tèt mwen travay. Mwen di ke se pa vre. M kòmanse ap panse, m di se pa vre. Paske si se te vre, fi a pa ta gen menm pwojè avè m. Epi, mezanmi, kote ke alepòk avan m al nan sikatri a, m te vrèman mens, vrèman bèl. M pèdi tout gwosè natirèl mwen avèk medikaman yo ban mwen. M tèlman vin gwo, m pèdi menm cheve nan tèt mwen. M pèdi bote m, m pèdi kò natirèl mwen mwen te genyen. Men gwosè vizaj mwen vin ye, cheve nan tèt mwen vin ap tonbe avèk de dòz y ap ban mwen yo. M vin gwo nan eta depase, n ap wè men gwosè vizaj mwen, men gwosè m. Se paske m pa kanpe ki fè nou pa wè tout kò m, men gwosè vant mwen. Answit, anfen. Epi, m vin ap tande Laura Senatus ki pote pwofesi k ap di konsa ke prezidan Jovenel pral mouri e li mouri vre. Epi, malgre sa, m te yon ti jan an dout. M di, èske se pa vre vwa sa k pale avè m nan? Malgre m tande Silvani, m ap fè tèt mwen travay, m di genlè se pa vre wi. Men m poko kwè a 100 pou 100 si se pa vre. Epi, se lè m vin kite pwotestan, m rantre nan Temwen Jewova. Epi, Temwen Jewova yo kòmanse ap priye avè m, y ap li pasaj nan Bib la avè m. Alò, lè yo vin priye avè m, se mwen menm yo fè li pasaj yo pou m konprann, pou yo wè ke se pa yo menm ki mete mo anplis nan vèsè yo. Yo fè m li Matye 24, de premye vèsè jiska lafen. Kote ke Jezi mansyone, depi avan, pral gen anpil fo pwofèt k ap vini nan non l, anpil antikris k ap vini nan non l, k ap fè de gran pwodij, ki ka sedui anpil moun, ki ka sedui menm eli yo, ki ka fè anpil bagay, tout mesaj yo pote yo, yo ka reyalite, alò pwofesi yo ka reyalize, men se son de fo pwofèt yo ye, yo pa vyen de Dye. Fè anpil atansyon, menm si nou te nan salon an, yo di nou Jezi nan chanm lan, pinga nou kwè. Menm lè nou yo te di nou l sou montay, pinga nou kwè ke se pa vre. Epi m kòmanse ap fè tèt mwen travay. Fi a di m, fò w fè anpil atansyon. Fi ki te priye avè m nan. Paske se sa Labib mansyone a k ap pase la. Bondye pa t janm chwazi fi ki pou te mache avèk Jezi, ki pou te reprezantan l. Se bon, se Jezi Bondye voye kòm reprezantan Bondye. Kòm pitit li, Jezi, li voye kòm reprezantan l. Li pa t janm chwazi fi, pa t gen fi ki te pwofèt alepòk. Se fo pwofèt, se yon movèzespri ki ratrape w, ki rantre lan tèt ou, ki chwazi w pou pote mesaj pou li, pou w ka di se pwofèt ou ye, ou pa pwofèt, pinga w itilize non Bondye pou Bondye pa pini w, se pa vre, priye pito. Epi, chak lè m toujou wè kòmantè ki tout sa Silvanie ap di yo, epi tout sa Laura ap di yo, tout lòt moun ki di yo se pwofèt, Mackenson, tout lòt pwofèt yo. Epi aprè m vin di, men kòman fè Ayiti gen tout pwofèt sa yo, tout pwofèt sa yo anvayi Ayiti? E m gen 19 an depi m pa rantre Ayiti, m fè tèt mwen travay ankò, m di bon, menm si se ta yon movèzespri, èske movèzespri sa se Ayiti l sòti? Paske m pa rantre Ayiti, m pa gen kontak avèk lòt moun ki sot Ayiti ki vin jwenn mwen, sèlman 2 pitit mwen genyen ki m rantre isit, ki te sot Ayiti an 2008, m pa t rantre al chèche yo, se moun mwen te voye al chèche yo pou mwen. M di, bon, kòman movèzespri sa ratrape m? Èske se yon movèzespri ki atravè lemond k ap sedui moun, ki sedui m tou, ki fè m konnen se pwofèt m ye, pou fè m fè sa m pa dwe fè, ou dimwens ke m pa, m poko ka konprann. Lè m ap tande Silvanie k ap di konsa ke li ka resisite mò, sa, m gentan konnen ke li pa ka fè l. M pa t gen misyon sa, m di ke se pa vre. Epi yo fè m konnen ke m te tande emisyon l tou, li te pote yon mesaj an 2010, kote ke li te di tranbleman de tè pral pase, e l pase. Laura di konsa ke prezidan an pral mouri, li mouri vre. E yo te ban m pwofesi tou pou m pote Ayiti, sa k fè m pa t pote pwofesi yo, se paske m t ap tann yon ti tan mwen menm pou m rantre Ayiti, pou m al fè mesaj la pase nan stasyon radyo, m te panse ke se te Bondye ki te voye m vre, se te Bondye ki t ap pale avè m, donk Bondye t ap voye m Ayiti. Sa k fè m pa t gentan pale avèk medya Ayiti, se paske m potko dekouvri yo sou YouTube. Men si isit te gen medya ayisyen tankou an Frans, m t ap gentan pale avè yo lontan, mesaj la t ap gentan pase Ayiti. Donk m t ap gentan pote mesaj pou Ayiti, menm jan tout lòt yo pote, yo di w konsa ke pral gen tranbleman de tè, m t ap fè tout tou. Men de nos jours, m vin konnen ke se pa vre, l pa vyen de Dye, m di m p ap itilize non Bondye, e m toujou tande vwa, m di m p ap itilize non Bondye pou m ap pote fo mesaj bay pèp ayisyen. M pap fè l, m pa pote mesaj yo, m kenbe yo pou mwen, m priye. Chak lè m tande vwa a, m priye. Chak lè vwa a pale avè m, m priye. Jiskaprezan l ap fè m konnen ke se mwen menm Bondye chwazi. Jiskaprezan, malgre m te nan sikatri, malgre m pale a moun, malgre m ap gade m wè Laura avèk Silvanie k ap pale, k ap di yo gen menm misyon, Laura di konsa ke se li menm ki pral gouvène Ayiti, ki pral prezidan. Espri a vini lan tèt on moun, lan tèt nou, chak yon fason diferan. Li vini nan tèt mwen menm jan avèk Silvanie, men li vini avèk Laura on fason diferan, li fè Laura kwè ke li pral prezidan. Se pa rèn non, li pral prezidant, donk se li menm ki pral gouvène Ayiti. Men mwen menm, li di m se mwen k pral rèn du monde, le monde entier. E mwen k pral rèn du monde, donk m pral retounen twazyèm gè mondyal avan. Lè moun yo kòmanse ap di m konsa ke, ap fè m wè pasaj lan Bib la ankò, k ap di m konsa ke, moun sa yo, fo pwofèt sa yo, yo ka pote pwofesi, yo fè gwo mirak. Sa yo di, gen dwa pase vre. Men se Satan ki wè ki sa k pral vini, li gen pwisans li menm, li gen yon pouvwa nan li menm pou l wè ki sa k pral vini, men ki pa an pèsòn, ki pase nan yon moun, nan imen, pou l fè w pote mesaj la pou li, pou l fè w kwè ke se imon, se pwofèt ou ye, li pase pa ou menm pou l fè w pote pwofesi an pou li. Men ofon, li ou pa pwofèt vre, men sa l di yo, sa l fè w wè yo ki pral vini yo, y ap rive vre, men ofon, ki pa vyen de Dye, li pa espirityèl. Pa gen nou youn. Alò, ni mwen menm k ap pale a ki vin wè de nos jours, se pa vre, se manti, m pa yon pwofèt vre, m pa rèn du monde, ni m pa ka rèn du monde, se pa vre. Ke Jezi ki wa, Bondye plase l ki wa, ki te sou tè a, ki te di konsa ke li pa fè pati du monde, lè Satan te ofri l tout bagay pou l te wa, pou l te aksepte pran tout wayòm dan le mond antye pou l te wa, Jezi te refize, li te di konsa ke li pa fè pati mond sa. Donk, mond sa se yon mond kriyèl, yon mond mechan li ye. Pou wayòm Jezi etabli, pou m fè nou wè ke se pa vre, ni Ramsey, ni lòt pwofèt, ni Laura ki di w li pral prezidan, tout se manti ki pral etabli wayòm pou Jezi, tout se manti, paske Jezi pa ka gen wayòm nan mond sa. Paske gon gè ki pral entèveni, se gè Bondye an, ki rele Armageddon, se sa Temwen Jewova yo di m. Lè Bondye entèveni pou l fè gè sa ki rele Armageddon, ki pral goumen avèk Satan, ki pral elimine tout mechanste ki genyen nan mond lan, kote Labib mansyone yo di w pap gen ni gè, ni kri, ni dèy, ni lanmò, sa vle di ke pap gen bagay sa yo, lè Bondye fin etabli wayòm li, sa vle di pap gen mechanste sou tè la ankò. Pou montre nou kòman Bondye te ka voye yon moun pou vin etabli wayòm ni nan mond mechan sa a. Epi, lè Laura kòmanse ap di sa, m di men, sa se prèske menm misyon mwen menm avèk Silvani an. Mwen te sezi nimewo Silvani sou blokis pandan l t ap pale avèk PRG. Mwen ekri l, li pa reponn. Epi, pou m te fè l konnen ke men sa m ap andire tou nan moman depi an 2017, pou l pa kwè avèk vwa k ap pale avè l la gen menm misyon avè l, se yon vwa negatif pou l fè anpil atansyon. Bon, m te ekri l, li pa reponn. Answit, se pou nou wè kòman dyab la pwisan, tout sa l ka fè. Si m isit, m pa al Ayiti. Donk, dyab la reklame m. Donk, se pa yon dyab, se pa yon dyab Ayiti, se yon dyab ki atravè lemond, k ap sedwi moun, k ap fè w konnen ke ou se pwofèt, pou pote pwofesi, k ap fè w pote fo pwofesi. Mwen, m poze tèt mwen kesyon, m mande, èske jan m wè ke se pa vre a, èske Laura avèk Silvani avèk tout lòt moun k ap di yo se pwofèt Ayiti yo, èske yo pa wè se pa vre tou, se movèzespri k ap pase nan tèt yo? Paske tout pwofèt ou wè k ap pote pwofesi Ayiti, k ap di w yo se pwofèt, tout moun k ap di w yo se pwofèt yo, prèske tout gen menm misyon. Èske yo pa wè ke se pa vre, menm lè m wè se pa vre a, paske menm jan m wè se pa vre a, paske se yo menm mwen tande, m wè m prèske gen menm misyon, m di Bondye pa ta ka voye tout moun sa yo pou yo fè, pou yo ranpli menm misyon, m di gen lè se pa vre. M di ke se pa vre. Paske Silvani avè m nou gen menm misyon. Laura li menm pale un peu diferan, li di w se prezidan. Gon lòt mesye.